Bonjou, bon aprèmidi, bonswa. Se toujou menm mwen menm nan, Asnick Belizaire nan Ti Bondye Show, ki antre lakay ou avèk yon lòt bèl show. Show sa nou gen pou jodi a, li baze de teknoloji. M pral montre nou kòman ke nou ka itilize teknoloji pou nou konsève nan bil elektrisite nou. Paske m konnen pou tout moun k ap viv nan peyi aletranje, elektrisite se yon gwo, gen anpil enpòtans pou yo. E nan tout moun ta renmen konsève plis e depanse mwens lajan ladan yo. Men mwen menm m pral montre w kòman ke w ka itilize tout device sa yo pou konsève lajan w nan bil elektrisite w. Avan m menm fè sa, m ap di mèsi avèk tout fanatik show sa ki toujou ap sipòte nou and fanmi n zanmi n ki toujou ap ede nou fè show sa mache. Nou di w mèsi anpil and si ou menm se premye fwa ke w jwenn aksè avèk show sa, n ap mande w ke gen 3 fason ou kapab sipòte nou, ou gen dwa ba nou yon thumbs up si w renmen sa k ap fèt la, epitou ou gen dwa abòne avèk chanèl sa pou plis bèl lòt videyo ki gen pou vini ankò, epitou ou gen dwa pataje l avèk rès sosyo media yo ki pou pèmèt lòt moun jwenn aksè ansanm avè yo. Rezon ki nou mande w pou ba nou sipò sa, se paske nou ta renmen fanmi an grandi e nou ta renmen gen yon pi gwo andirans paske sa n ap fè a, nou panse ke gen anpil moun ki bezwen l e ki ta renmen jwenn aksè ansanm avè l e k ap benefisye ladan l tou. Antouka, n ap avanse. N ap avanse. Jan w gade la, mwen gen 2 tip de device la ki ede w itilize vwa w pou fè sa w vle fè. Mwen gen Alexa Echo, epi tou m gen yon ti Alexa la tou. Apre sa, m gen Google Home. And sa pral depan de kisa w chwazi a. Anpil nan nou deja konnen kòman bagay sa yo travay, men show sa se plis ke pou moun ke ki pa konnen kòman yo travay la. Apre sa, mwen gen Ecobee. Tout moun ki konnen sa, yon Ecobee se yon smart thermostat ki mache avèk è kondisyone. Pou moun ki pa konnen yo, se sa ke sa ye li menm. E li menm, li gen lòt sensor ki vin ansanm avè l. Chak sensor sa yo, ou gen dwa mete yo nan yon chanm ki pou pèmèt ou save lajan e ki pou fè bil kouran vin mwens. Lè w mete ti sensor sa yo nan chak chanm, li fè w regile, ou kapab mete a ki tanperati ke ou vle chak chanm. Sa anpil moun pa konnen, se ke tèmostat la li menm li gen yon sensor ladan l, se pou kote li a senpleman, men se pa pou tout kay la. Pa egzanp, si w gen yon kay ki gen 3 chanm, li gen, tout pa gen menm, p ap janm gen menm tanperati si w pa gen yon sensor konsa ladan l. Se sa fè sa ke ou wè Ecobee li menm, li vini avèk fòmil sa, li tou ba w sensor, ou ka mete l nan chanm ke w vle la e ki pou ede w distribiye lè a kote w vle l la. E sa ka rive ke si w pa vle lè a twò frèt yon lòt kote, ou gen dwa moute l avèk yon tanperati ki pi wo. Ou kapab kontwole chak chanm yo akoz de sensor sa yo. Ni yo pa peye m pou m fè piblisite pou yo, men mwen menm m ap fè l paske m panse ke nou kapab jwenn anpil benefis ladan yo, se sa k fè m ap fè yo. And epi tou, Ecobee a li menm, rezon ki fè ke mwen m renmen sa li menm, se paske li menm li tou gen Alexa ladan l. Alexa deja, ou gen dwa senpleman, ou senpleman parèt sou tèmostat ou a, ou di Alexa fè tèl bagay, desann è a, moute è a, oubyen fèmen è a, l ap fè l san w pa peze okenn bouton. E lòt bagay ki bon nan sa yo tou, se ke yo, ou gen dwa, si w gen timoun ki dezòd lakay ou, k ap plede moute è a, desann è a, k ap plede jwe avè l, ki pou fè bil kouran w toujou vin wo, ou gen dwa mete yon kòd sou sa, oubyen yon lak li, pèsòn moun pa ka al ladan l si ke ou pa bay moun nan kòd la. E jan w ap gade a, mwen, mwen gen l enstale, se senpleman m retire l nan mi an, menm lè ke li te nan mi an, li pa nan mi an, ou gen dwa, pèsòn moun p ap ka al gen aksè ansanm avè l, si se ou menm ou pa ba yo aksè ansanm avè l. Sa pral pèmèt ke ou kapab kontwole ki tanperati kay ou ye. E si w gen timoun ki dezòd, sa ap ede w ansanm avè l, li vrèman enpòtan. E m panse ke sa yo, pou byen di w, santi bon koute chè, yo vrèman chè. M panse sa li menm senpleman ou ka jwenn li nan, m panse 2 a 300 dola, sa pral depan de konbyen sensor w achte, ou mete ansanm avè l, men li vo l. Rezon ki fè m di w l vo l, w ap konsève kòb ou a nan yon bann tan, e apre ou fin gen l nan yon bann tan, w ap konsève kòb ou la paske w p ap peye anpil kòb nan elektrisite. Si ou menm ou gen kapasite, m ta konseye w achte l, ok? Epi tou, nou genyen ti circuit sa, ki se yon circuit tankou ki lakay tout moun, tout moun gen sa lakay yo. Kòman sa ka ede w? Sa pral ede w, sa li menm li, yo rele l smart circuit. Li deja gen, li konekte avèk Wi-Fi. Li konekte sou Wi-Fi la, depi w gen entènèt lakay ou, sa li konekte e li menm pral montre w kòman ke w kapab itilize sa, ou kapab konekte sa pou w fè, pou w kapab ede w nan bil kouran. Ok? Li vrèman enpòtan, menm lè ke ou pa gen tout sa yo, yon moun, depi w gen kapasite, m panse sa pa vann chè li menm, sa a, w ap jwenn 4 pou 30 oubyen 40 dola oubyen gen dwa 25 dola tou, sa pral depann nan ki bò w achte l la e nan ki tan w achte l la. Ou konnen kòman e peyi etranje travay, tout bagay pa gen menm pri tout kote. E sa m pa ka ba w yon pri ki se pri sa l ye vre, paske m pa konn ki kote w ap achte l. Fè rechèch ou epi tou chache, e si w vle achte l tou sou Amazon, l ap mwen chè. Ok, m panse ke mwen m t achte sa yo pou 25 oubyen 30 dola pou 4. So, yo vrèman enpòtan. Sa yo fè yo menm. Ou senpleman konekte l nan mi an, kote ki gen bagay la, epi tou, m pral montre w, m pral fè l, e sa fè sa w wè m gen sa, m gen plug sa la, m pral montre nou kòman pou konekte l. Epi tou, sa l fè, li retire kouran nan sa, nan nenpòt device la, avèk vwa w, avèk vwa w oubyen nan telefòn ou. Li gen yon app pou download, l ap pral ede w, l ap pral ede w. Ou pa menm bezwen, tankou la, pa egzanp, ou sot travay, ou vrèman fatige, ou pa menm bezwen sòti sou kabann ou pou w al fèmen yon limyè oubyen pou w al fèmen yon tele. Ou senpleman mete, ploge tele a nan sa, epi tou ou ploge sa nan kouran an, fas al nan kouran an, epi tou ploge sa nan, ploge tele a nan sa, oubyen limyè, nenpòt ke ekipman ke ou bezwen ploge ladan, ou bezwen kontwole a, ou ploge l ladan. E m pral montre w kòman pou set up sa. Apre sa, nou gen limyè, nou gen, yo rele sa yo smart bulb. Smart bulb la, sa l fè li menm, li konekte sou Wi-Fi la tou, depi w gen entènèt lakay ou, ou gen dwa itilize l. Sa yo se sèl Philips, sa se yon Philips Hue li ye. Yon Philips Hue, se kòmsi ke li menm li ede w, yo vrèman chè, yo chè. E yo ede w konsome lajan nan avèk ke lòt anpoul yo ki pa smart la. E gen ki gen koulè ladan yo, e sa ki gen koulè yo vrèman chè. M panse sa li menm ou gen dwa achte, ou gen dwa achte 3 pou 50 dola, e sa ki gen limyè yon sèl grenn vann 50 dola. E gen ki pi piti ladan yo ki gen menm bout dèyè a, men yo pi piti. Se yo menm ki vin, ki gen koulè ladan yo, yo vann sa yo 50 dola. Ou gen dwa achte sa yo tou, tankou si w gen yon chandelye lakay ou, ou gen dwa achte l. Men, sa m vle fè nou konprann, bagay sa yo chè, mesye dam, li pa enpòtan pou w gen tout yon sèl kou. Ou gen dwa chak semèn w achte youn oubyen w achte, se konsa ke w ap vin gen yon smart kay. Ou pa bezwen pa al fè, kòman m ta kab di sa, anpil aksè kòmsi ke pou w gen tout bagay sa yo jan m ap montre w li a yon sèl kou. Mwen menm pou byen di w m pa t gen yo nan yon sèl kou. Se pezape m achte yo paske yo vrèman chè. Yo vrèman chè ki fè ke m vin genyen yo. Tankou sa li menm, m kwè si w bezwen youn k avèk spikè pou jwe bagay lakay ou, ou gen dwa achte sa. Sa li menm m kwè l nan 100 konbyen dola yo, epi tou ti sa yo 25 oubyen 50 dola. Sa pral depan de ki lè w achte l la. Ou konnen yo toujou ba w yon ti bagay. So, sa m ap fè kounye la pou nou, premye bagay mwen bezwen fè, paske m pa vle twò long, m pral montre nou kòman ke pou nou aktive sa, paske m panse sa li menm li vrèman, vrèman fasil. E apre sa m pral montre w tou kòman ke, pou panse ke, pou pa panse se manti m ap ba nou, kay ayisyen, e m panse ke gen, an average, kay ayisyen, bil kouran yo vini, an average, lè w pran tout ayisyen ansanm, bil kouran yo gen dwa nan 300 jiska 350 dola pa mwa. Se nan pri sa bil kouran nou vini kay ayisyen. Men mwen menm m pral montre nou, akoz de sistèm ke m itilize yo, mwen menm kòman bil kouran m, kòman l, a kisa l sanble. Ok, kòman l parèt lakay mwen. Paske bil kouran m pa vrèman chè akoz de bagay sa yo mwen itilize yo tout kote. Mwen itilize yo, mwen itilize tout limyè ki smart yo, mwen itilize tout bagay ki smart yo pou yo kapab ede m. E men ou menm si w fè l tou, m pral montre w, pou w pa panse ke se manti m ap ba ou oubyen yo pa travay vre. M pral montre w diferans lan, bil kouran lakay mwen avèk bil kouran lakay ou, epi tou ou menm, w a fè konparezon an, epi tou w a wè si w renmen sistèm nan oubyen ou pa. Ok? M ap soti sou chèz sa. Ok, m gade mwen. Ok. Èske nou kapab wè? Ok, eskize m. Now, gade byen pou wè. Ou wè bil kouran sa? E sa se bil kouran m pou prèske yon ane. Eskize m. Yon ane oubyen yon ane edmi, m kwè la ou gen mwa desanm nan. Mwa desanm nan, mwa desanm 2018. Ok? Mwa, wè, sa se dezyèm 2018 avèk 2019. Mwa desanm 2019 la, 18 la, mwen itilize 100 dola. Ok? Kounye a nou pral gade, nou nan desanm la kounye la. Men mwa desanm sa a, 2019 la, ou wè konbyen m itilize? 79 dola. Epi tou si w pran yon lòt mwa, janvye 2019, janvye 2018, sa se janvye 2019, kounye a ou pral gen janvye 2020 la, ki poko rive, yo pral ban m yon lòt bil. Se konsa ke l parèt. Ou wè kòman ke, e si w ap gade tou, gen de lè l pi chè, lè l fè pi cho tou nan Florid la, bil kouran vin pi wo. Lè w ap gade, si w ap gade la a, w ap wè an jiyè, se lè sa m peye, bil kouran m vin pi chè, e lè sa l fè pi cho tou, paske, e avèk tout sa w wè la yo, kouran pa janm, AC a pa janm fème, ou konprann? So, si w ap gade byen ke yo ede. And sa se sa m itilize pa mwa. Si w ta vle konnen ke kisa w itilize pa jou tou, e sa fè sa m ap di nou tou, ou menm ki rete an Florid, si w gen FPL, ou ta renmen download app sa, sa se yon FPL app li ye, ki ba w tout enfòmasyon sa yo, kòman, kijan, kisa w itilize, e lè sa w ap ka gen kontwòl anvè l, kisa w itilize, kisa w pa itilize. Si w itilize twòp, w ap konnen pa jou. Tankou, pa egzanp, e ban m wè ki jou sa te ye la, nou, sa se pou mwa desanm nan, de 2 desanm a 8 desanm. De 2 desanm a 8 desanm. Gade pou wè, pa jou, gen de jou m itilize 2 dola. Gen epi tou lendi ki te 2 desanm, 2 desanm, m itilize 2 dola, epi tou madi 3 dola konbyen. Gade pou wè. Epi tou kay ayisyen ou fè manje chak jou. Ou wè kote kou jou, sa vle di se lè sa ou itilize, m itilize oubyen l fè cho plis, oubyen lè sa ou itilize anpil lajan, 3 dola pa jou. So, li ba w tout se enfòmasyon sa yo. Sa se yon FPL app li ye. Si w ta renmen download li, epi tou mete account ou ladan l, epi tou l ap ede w, l ap ede w kòmsi ke nan yon fason pou ou kapab gade pou wè kòman ke ou itilize bil kouran w, nan ki jan ke ou kapab fè ti ekonomi w. E li vrèman enpòtan paske li ede mesye dam. Ok? Kounye la m pral montre nou kòman ke pou nou mete sa, pou nou aktive sa. Sèl sa w gen pou fè, lè w ap aktive sa, ou senpleman ploge l. Ok? Ou wè, mwen ploge l la. Mwen ploge l. Ploge, lè w fin ploge l, nan bwat li vini an, bwat la ap toujou ba w tout enstriksyon ki gen sou li pou kòman pou bagay li. Ok? Sa, gade byen pou wè. Men app pou itilize a. Depi w mete Smart Plug nan Play, nan App Store la, w ap jwenn li kote pou achte l. Men sa se tout bagay ke li travay ansanm avè l yo. Tout app sa yo, tout device sa yo, li travay ansanm avè Alexa, Google, epi tou gen yon lòt ankò ki rele iFit. Li travay ansanm avè yo. Sa se ki kote ou kapab Google Play, epi tou App Store. App Store ki se pou Apple, ok, sa se pou tout lòt telefòn yo. W ap senpleman mete Smart Plug epi tou l ap ba w app la. Kòman pou download li, ok. So, lè w fin gen app la, ou vin ou ploge sa. App la li menm ap montre w kòman pou fè l. Tou, yo vrèman fasil, tou pou byen di w. Kounye a mwen m pral bagay li pou ou, pou m montre w kòman ke l travay. M pral aktive sa. App la m kwè l rele, kòman app la rele ankò? Smart Life, ok. So, pou mwen, pou m ajoute l, kounye la mwen prale, pou ajoute l, lè w fin download li, kounye la, mwen menm mwen pral, m ap peze sa, w ap peze sa, ok. Li gen yon ti bouton la, m pa konnen si nou te wè l. Wè la, li gen yon ti bouton pou limen l. W ap senpleman peze ti bouton sa, w ap kenbe l pou 5 segonn. Epi tou, pou telefòn nan kapab jwenn ansanm avè l. Lè telefòn nan fin jwenn ansanm avè l, kounye a w pral konekte l sou entènèt la. Ok? So, mwen menm m ap peze sa pou 5 segonn. Talè wi, mwen. Ok, mwen sa pa vle travay. Ok. Li travay nan sa. Kounye a gade byen, ou wè jan l ap blink la. Ou gen dwa pa wè l, men l ap blink kòmsi ke li prè pou l konekte l. Kounye la mwen gentan wè l nan telefòn nan. Kounye a m ap senpleman konfime l. Ok. Kounye a device la ap ba li. Kounye a lè l fin jwenn li, kounye a mwen m ap mete l nan telefòn nan. Lè l fin mete l nan telefòn nan kounye la, mwen menm m ap kapab kontwole l. M p ap menm bezwen la. Si tankou la pa egzanp, ou wè sa fè sa m gen yon limyè la, mwen konekte limyè sa ladan l. Ok, telefòn nan gentan jwenn li. Paske mwen menm mwen gentan kounye la m konekte l sou entènèt, mwen konekte l sou entènèt la. Se sou entènèt la m t ap konekte l la, kounye la epi tout entènèt la bay app la aksè avè l. Yo, sa vle di kounye a yo konekte nan telefòn mwen, ok. Kounye a mwen m ap rele sa, m ap rele l table name. M ap rele l table light. Ok, m rele l table light, m gentan ba l non l. Kounye a sa m ap fè kounye la mwen pou m kontwole l. Ou pral wè limyè sa ap etenn, pa vre? M ap mete limyè sa ladan l. Ok, limyè a etenn. Kounye a mwen menm m pral ouvè l. M pral montre w, ok. Ou wè limyè a etenn. So sèl sa m ap fè nan telefòn nan senpleman mwen pral ouvè l. Table light. Kounye la, ban m montre w li la, pou nou kapab wè l pi byen. Ok, m ta swete ke nou wè l. Ou wè table light. So m ap senpleman peze l. Ou wè, li limen. Li limen. So, epi tou si m vle etenn li ankò, m ap senpleman peze l la, li etenn. So, nenpòt ki kote ou ye, ou te gen dwa menm Ayiti, nenpòt ki kote ou ye, ou gen dwa etenn limyè sa. Epi tou, yon lòt bagay ankò ou kapab fè, kounye la, dèske mwen gentan gen app la nan Alexa a oubyen kote pou m itilize l la, li gentan moute, yo gentan voye yon notifikasyon ban mwen, Alexa di m li jwenn yon lòt device pou l kapab kontwole. So, kounye la, mwen menm sa m pral fè, kounye la, mwen pral aktive l avèk Alexa. Pou al aktive l avèk Alexa, fò gen Alexa app la. Mwen menm mwen deja gen l deja. Ok? Alexa app la ki pral bay aksè kounye a pou m kontwole l avèk bouch mwen. Ok? Alexa di m li jwenn yon new device. Ok? Which is good. Kounye a mwen menm nan Alexa. Kounye la m te poze Alexa. Kounye la m pral di, m pral fè Alexa ouvè l. Kounye a Alexa, senpleman li menm mwen te gentan set up li. Si w ta renmen konn kòman pou w set up yo, m pa vle twò long, m ap montre w kòman pou w set up yo. Kounye a mwen m pral fè Alexa limen limyè sa pou mwen. Alexa, turn on table light. Ok. Ok? Pa egzanp, ou wè jan li gentan limen l. Depi w wè Alexa di w ok, sa vle di ke li jwenn li. M pral montre w kòman pou w etenn li kounye la. Ok? Alexa, turn off table light. Ok. Ou wè? Sèl sa senpleman ou gen pou fè. Si w ta renmen konn, si w ta renmen gen yon Alexa, ou ta renmen konn kòman pou set up li, ou pa ka set up li. Si nou vle, mwen menm mwen gen dwa fè yon lòt videyo pou m montre nou kòman pou fè. Ou gen dwa itilize sa pou fè l, ou gen dwa itilize sa pou fè l, oubyen ou gen dwa itilize Google pou fè l. Mwen m pa itilize Google a paske mwen pa tèlman renmen itilize Google a. Now, m gen yon kesyon pou, ou pa bezwen gen yon smart, sa, ou pa bezwen itilize sa pou itilize plug sa. Ou wè jan m sot fè l la la? Tankou la, se te yon tele m te gen la, m te gen dwa senpleman plug yon tele, l t ap etenn li. Ok? E pa paske limyè m gen nan sa a, li pa yon limyè ki smart. Men limyè sa a, li ede m se konsève lajan tou. Men limyè sa a pou kont li, li menm senpleman, ou gen dwa senpleman ploge l nan anpoul la. Ou, epi tou, avèk li menm tou, li gen aksè avèk entènèt. Depi bagay la, depi li gen aksè avèk entènèt, ou gen dwa ou ka kontwole l paske ou senpleman download app la. App li a, se Philips li ye nan Alexa, epi tou Alexa li menm kapab bagay li. Kounye a, pa egzanp, m ap fèmen limyè sa, m gen nenpòt 3 lòt limyè. Ou pral wè kòman l ap fè nwa, paske m pral di Alexa pou l tounen tout limyè yo deyò nèt. Avan m fè sa, m ap fè l limen sa. Alexa, turn on table light. Ok. Alexa, turn on all light. Alexa, turn off all light. Ok. Ok, li tounen tout lòt limyè yo, paske mwen poko gen, m poko byen li bay sa, se sa fè sa pa etenn. But, Alexa, turn off table light. Ok. Ou wè jan kounye a l fè nwa, mwen itilize, mwen avèk Alexa kote m chita la, tout limyè nan kay mwen yo etenn. So kounye a si m vle limen yo, m ap senpleman mande l pou limen yo. Alexa, turn on all light. Ou wè? Ok. Depi w wè l di w ok, konnen tout limen. So, mwen menm tout sa yo limen, se paske mwen gentan gen yo set up. Se m pa, e pa plug m met ladan yo, men se m achte anpoul ki smart la. Alexa, turn on table light. Ok. Ok? Ou wè, li pa janm ban m yon erè pou jiskase. E ou wè sa li menm, mwen fè l devan nou. E sa fè sa m ap di w sa, li pli enpòtan ke tout sa ke m gen sou tab la la. Li pli enpòtan ke tout nèt. E si w ta gen kòmsi ke w vle mete sa yo nan chanm timoun yo, se sa w ap bezwen pou anpoul ki anlè yo. Se smart la, li gen entènèt ladan l. Lè si w sot travay kounye la w bezwen etenn limyè nan chanm timoun yo paske yo pa vle etenn yo. Ou menm w ap kapab fè l avèk telefòn ou oubyen w ap mande Alexa oubyen nan telefòn ou. Nenpòt jan w vle pase a, w ap kapab fè l san ke w pa menm bezwen leve. E mwen te ka moutre nou kòman ke sa mwen gentan enstale l. M pap moutre nou kòman pou nou pase, m pa vle twò long toujou, m pap moutre nou kòman pou nou enstale l. Men si n ta renmen fè sa, m ap fè yon lòt videyo pou moutre nou kòman pou nou mete limyè a, daprè, sa pral depan de kòman nou, kòmantè nou fè, si l vrèman, si videyo sa ap ede nou, m ap kontinye fè lòt toujou. E gen lòt, anpil lòt m te ka ba nou, m pa ta ale sou Ecobee a, e m ap ploge l nan, si nan lòt videyo m ap fè a, m ap ploge Ecobee a pou m ka moutre nou kòman li travay. Ok? Epi tou Alexa tou, depi ou swiv kòman pou bagay li nan avèk enfòmasyon yo ba ou yo, kòman pou itilize oubyen enstale, ou kapab enstale yo. Sa vrèman enpòtan pou moun ki gen pwoblèm avèk è kondisyone yo, timoun ap plede jwe ladann nan, achte youn nan sa yo, paske w ap konsève lajan sa ankò. 300 dola sa yo, nan yon mwa senpleman, ou ta peye 300 dola, e l ap fè bil limyè w desann, kwè m si w vle. E si w vle tou, pa bliye sa yo tou ki vini ansanm avè l, sa mache avèk sa. Now, yon dènye bagay m vle moutre nou la, ban m bay sa yo, nou kapab wè l. Dènye bagay m vle moutre nou, ki rezon ki fè m ki di nou ke sa vrèman enpòtan an, se paske ou wè tout moun sa yo, anpil moun la nou itilize plug konsa lakay nou. Le pli souvan nou gen moun ki gen 10, oubyen imajine ou gen tout sa yo ploge. Now, kòman ou kapab itilize sa pou etenn tout bagay yo? Ou wè la li menm, mwen mete ti smart plug la, mwen mete l la. Sa toujou gen kouran ladan l. Imajine ou kounye a si m vle retire kouran nan sa, nan circuit sa senpleman, sa m ap fè, m ap senpleman deploge sa, m ap deploge sa, m ap mete l la, m ap mete l nan plug la, nan plug ki nan kay la, dirèk, epi tou m ap pran l, m ap konekte sa nan sa. Kounye la, imajine ou si m gen, konbyen bagay sa pran? 1, 2, 3, 4, 5. Avèk sèl sa, m ka etenn 5 bagay. Ok, m ploge l. Ou wè sa limen? Lè m mande Alexa pou l, kounye a Alexa ap enstale paske m te gen sa Alexa ploge nan sa. Ok, limyè a, kounye a m ploge limyè a nan sa. Anpil bagay moun pa konnen se ke ou wè ti limyè sa k limen la a, menm lè w fèmen tout tele w, limyè w lakay ou, sa li menm li toujou ap boule kouran, menm tele a tou toujou ap boule kouran. Li boule, li pa boule l avèk menm fòs a ki lè l te on, men toujou gen kouran k ap boule. Sèl fason ke, sèl fè sa m di w sa yo vrèman enpòtan, si w achte youn nan sa, ou mete l nan mi an, ou kapab etenn tout limyè sa yo, menm limyè sa w ap etenn, menm sa p ap gen kouran ladan l. Sa vle di ou konsève plis kouran toujou. Ok? Ou konsève plis kouran toujou. So, m pral montre w kòman ke ou kapab fè l. Sèl sa m gen pou m fè kounye a, paske mwen retire l nan limyè a, mwen mete l nan mi an, m ta sipoze chanje non an. Men m poko ap chanje non an, m pral montre w kòman ke m ap fè l. M ap fè menm sa m t ap fè a pou sa a, m ap fè l pou tout, m ap fè l pou Alexa a. L ap fèmen Alexa a, epi tou l ap fèmen sa. Si m te gen yon lòt plis, tout lès la m te gen la, m te gen la, l ap fèmen yo tou. E menm limyè sa a pral fèmen. Alexa, turn off table light. Wè, li fèmen Alexa, Alexa pa menm kapab di m ok ankò. Kounye a menm limyè pa gen la. So se sa fè sa, sa vrèman enpòtan. E pou fè sa ou pa menm bezwen Alexa. Ou senpleman kapab itilize telefòn ou avèk app la epi tou kapab fè l. Ou te mèt jis Ayiti, w ap kapab etenn limyè nan kay ou oubyen tele lakay ou. Nenpòt kote timoun yo ap fè dezòd la ou kapab etenn yo sou yo san ke w pa lakay ou. E se sa fè sa ke mwen menm mwen di w li vrèman bon. Kounye a la pou m limen l, m gen dwa senpleman peze ti bouton an. Se sa fè sa ou vle konekte Alexa dirèkteman pou kont pa l pou pa gen pwoblèm sa. Ok, kounye a Alexa pral ensta, pral reset set pwòp tèt pa l up paske li te retire kouran ladan l. So lè sa ou se ou konsève plis kouran. Ou konsève plis kouran. And se sa fè sa m di w bagay sa yo, yo vrèman enpòtan. Si ou menm ou ta renmen konsève kouran, swiv tout sa m di w yo paske li vrèman enpòtan. Epi tou, w ap wè l nan bill kouran w. E pa bliye pou download FPL app la oubyen nan nenpòt state ou ye a, nenpòt konpayi elektrisite ou itilize a, ou kapab down, yo gen yon app, si l gen app la ou download app la pou w kapab gen kontwòl elektrisite w. Ok? Mwen panse ke se tout sa m te gen pou nou, mwen byen esplike nou. Si yon moun ou pa konprann, regade videyo a oubyen voye yon mesaj ban mwen, epi tou mwen menm, m ap re bagay pou nou, paske mwen menm m ap travay pou nou. Antouka, mwen p ap rete pi long toujou, se te toujou menm mwen menm nan, Asnick Belizaire, nan Ti Bondye Show. Mèsi anpil dèske w te aksepte tande ti videyo sa pou jiskaske nou fini. And rete branche pou yon lòt videyo menm jan. Ok? A la prochèn. Bye bye.